Alò mwen menm, kankou jan w di a Ernest, mwen se Nicodème Mardy. M se Nicodème Mardy e m fèt nan centre ville Kòniyon, egzakteman le 22 octobre 1953. M apèn gen sot fete la nan mwa doktòb dènye a 72èm anivèsè mwen. Mwen rantre nan edikasyon an egzakteman an 1979, le 12 mars 1979, se lè sa a mwen nome kòm enstititè nan Lekòl Nasyonal de Kòniyon. E ap gade Kòniyon, kankou nou di, e fòk Kòniyon bèl, fòk Kòniyon evolye, fòk Kòniyon devlope, epi poutan nou pa fè anyen. Poutan nou pa envesti, nou pa mete pyè pa nou, ti grenn wòch pa nou nan konstriksyon an. Mwen konsidere. Nikodèm Madi, e jan nou sot di l lan, ou te gen chans e pase nan tèt komin, nan tèt meri Kòniyon, nan tèt komin Kòniyon, e se te dan lèzane 2000, e yon katèl ki te eli sou banyè Fanmi Lavalas. E di nou non, Mèt Nikodèm Madi, kisa k ta pral pouse Nikodèm Mardy nan politik?